Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Mwen konnen nou anfòm, jodi an mwen tounen back ak yon nouvo videyo pou nou. Videyo mwen pote pou nou jodi an timoun se yon prank. Ok, prank lan mwen pral fè sou yon youtubè. Konnen mwen te lage yon videyo sou chanèl la, mwen te di nou mwen malad. Mwen pa malad lòt kote ke nan bò machwè mwen, nan bouch mwen. Ok, mwen gen yon dan ki ap banm pwoblèm, se sak fè nou pa wè mwen lage videyo sou chanèl la. Ok timoun, rezon k fè m pral fè prank lan se paske mwen ap pale ansanm avèk youtubè a, nou te toujou konn pale. Men, jodi an la se yon lòt bagay. Se paske depi lè m lage videyo a, li pa janm ekri m, li pa janm di m anyen. Kounya la menm, e mwen vin di l fake ankò. Kounya la timoun, m wè l fache. M pa konnen si e fache l fache. M wè l ap pèsiste rele m, m pa pran apèl la. Kounya m di se bon lè pou m fè yon prank sou li. Kounya la m pral rele l pou m di l konsa ke li vòlè chanèl mwen an. Ok, nou konnen bagay sa, gen anpil moun ki vòlè chanèl moun, ok. M pral di li vòlè chanèl mwen an, poukisa l fè sa. Menm si li fò m ap kriye, ok. Kontinye abòne a chanèl la, pataje, like, epi kòmante. Yon gran mèsi avèk tout ansyen abòne m yo, tout ansyen sipòtè m yo. Ok, kontinye pataje videyo m yo bay zanmi nou, fanmi nou, pou chanèl la ka grandi, ok mes amours. Priye Bondye pou mwen pou m refè, pou m ka vini avèk anpil bèl videyo pou nou. M ap vini avèk anpil bèl videyo pou nou, ok timoun. Pa enkyete nou pou bò machwè a, li te pi mal, se desann l ap desann, men m pa ka pale byen sou li, paske li fè m mal. Depi m yon ti jan pale byen, li fè m mal. Ok mes amours, malgre machwè m, men òtèy m ap travay pou nou. Sa nou wè? M merite plis abòne, m merite plis moun sou chanèl la. M p ap ret konsa, ok timoun, m ap refè. Nou wè gwosè bò machwè a? Tankou se yon moun ki gen yon boul sirèt nan bouch mwen. Ok, m ap rele l. Alo. Ye, sa k pase la? Alo. Wi, kòman w ye? Kòman w ye? M byen wi, gras a Dye. M renmen sa w fè m nan, tande. M renmen sa w fè m nan. Kisa m fè w? Kisa w fè m? Ti konsèy pou, poukisa ou pirate kont YouTube mwen an? Gade de zen. Pale pi fò, m mande w poukisa w pirate kont YouTube mwen an? Non, m pa pirate kont Facebook, kont YouTube ou non. Ou pirate kont YouTube mwen an, ou vòlè w ye, ou vòlè min. What? M pa moun pou sa, ok? M pa moun pou sa. Kòman w pa moun pou sa a? Non, non, m pa moun pou sa. M la pou m ede moun. Non, ou pirate kont YouTube mwen an. Ou pirate kont YouTube mwen an, ou vòlè YouTube mwen an. M pa gen tan pou sa. M travay maten, m travay apremidi. Lè w wè m fin fè live, m al travay apre live la. Se sakrifis m fè. Lavi m se sakrifis li ye. Nan semèn sa la, ou wè m fè live, m ap di w pawòl serye. Nan semèn sa ou wè m fè live, se kè m kenbe ou wè m fè live. M gon bagay k ap trakase m pandan jou sa yo la. M pa nòmal. Menm si w wè m fè live lan, m ap souri just. M pa nòmal vrèman. M pa gen tan pou bagay sa. Sa w gen w pa nòmal la? Bon vòlè, bon nòmal pou vòlè kont YouTube mwen an epi w pa nòmal? M pa la pou m fè bagay sa. M gen bon kè, m pap fè bagay sa, ok. Ti konsèy ou vòlè kont YouTube mwen an, wi ou non w pa vòlè l? M pa vòlè, m pa vòlè kont YouTube mwen. Ou pa vòlè? Kòman w fè di, kòman w fè di se mwen menm ki vòlè? Paske m wè e ou menm ki vòlè kont YouTube mwen an. Non, non, m pap fè sa. Okontrè, m la pou m ede w. M la pou m ede w grandi chanèl ou an. Ou pa la pou ede m paske w pa ede m. E vòlè w vòlè kont YouTube mwen an. M pa vòlè, m pa vòlè. Dayè, mwen avèk 1200 konbyen but moun ki pe ba yo, se vle m ta vle yo avanse pi plis. Okontrè, m pa ta janm al vòlè. Vòlè a konbyen w te gen? Ou te gen 600 oubyen 500, pa vre? Okontrè, m te vle pou avanse pi plis ke sa. M te gen 600 oubyen 500, ou vòlè kont YouTube mwen an kounya wap vin di sa, ou vòlè ye menn. M pat janm panse sa pou ou, e map rele w nan leta. Ou ap rele m nan leta? Enben, rele leta non. Leta ap wè telefòn mwen, leta ap wè konn ki sou telefòn mwen. kont sou telefòn ou yo, ou pran kont YouTube mwen ou vòlè l. M pa renmen byen a moun ki vòlè konsa. Si m te konnen yon vòlè w te ye m pa tap janm byen avè w men. Ah ya, JB sa ap di konsa. M pa moun pou sa ok. Kòman w pa moun pou sa? Min on vòlò ye, jèn ti gason tankou w. Imajine w yon jèn ti gason tankou w wap travay pou wap fè bagay sa. M pa t panse sa pou ou. Ah. E kisa pou m fè kont YouTube la? Kont YouTube la pou m fè lajan oubyen m pa konnen? M pa konnen sa w pral fè avè l la, on vòlò ye men. Non, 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 m pa bezwen kont YouTube. M pa fè chanèl pou m fè kòb. M pa tann lajan YouTube. M sakrifye m pou m fè lajan. M travay maten, m travay apremidi. Ou travay maten, ou travay apremidi, epi ou vòlè kont YouTube mwen an. Mwen, m pa ta janm vòlè kont YouTube. Okontrè, m la pou m ede moun, Judeline. M la pou m ede moun, m pa la pou m vòlè afè moun. Non ti konsèy ou vòlè kont YouTube mwen an, m pap pran sa nan menw e manti wap fè ou vòlè kont YouTube mwen an, m ap voye manda pou ou men. Wap fè m ri, wap fè m ri, epi m pa tap ri la non, m pa tap ri la. Kòman w pa tap ri a, m pa renmen sa w fè a, ou vòlè kont YouTube mwen an, e sak fè w wè w te konn pale avè m, ou pa janm pale avè m, e kont YouTube lan w vòlè. Ban m di w non, YouTube ban m di w, ban m di w sa k pase. M di w ke m gon bagay k ap trakase m pandan jou sa yo, so m pa twò nòmal, ki fè ke m pa twò, m pa twò ba, m pa twò monte, m pa twò ekri tou, m pa twò, se sèl live la ou wè m mare kè m fè live lan men se pa mwen menm ki fè l. Men sa w gen ou pa twò nòmal la, sa w genyen? Hein? Sa w genyen? Ah, m gon bagay, m gon bagay k ap trakase m. Se pa sa m ap pale avè w la, men e kont YouTube mwen w vòlè a. Pa vòlè kont YouTube mwen ankò, banm kont YouTube lan paske w vòlè l. Ok, m ap ba ou l. Ou vle m al nan leta avè w pou sa? Wa, nan leta pou al nan leta avè m. Mesye di m pa fè sa, ok? So, gade pou wè byen, pou wè si se pa mal ou mal mete modpas lan oubyen m pa konnen. Non! Ti konsèy ou vòlè kont YouTube mwen an, ou vòlè l vre. Imajine w m fin fè tout tan sa, m pèdi tout tan sa pou m ap fè moun, pou m ap pèdi nwit, pou m ap nan, pou m al nan live, epi w vòlè kont YouTube la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m pa vòlè kont YouTube non. M pa konn modpas tou. M pa konn modpas epi m pa konnen, m pa konn bagay yo la. M pa konn modpas la. Sa k pi fè m mal la e paske m pèdi tout nwit sa yo anfen. W ap avanse ankò, e pa mwen menm ki pran l. W ap avanse ankò, sa pa anyen, w ap avanse ankò. M pa fè w anyen. Epi poukisa e mwen menm ou di m pran l? Ou di m fake. But, se nan travay m ye, m soti deyò pou m ka pale ansanm avè w. Anben ok, w ap peye m sa tande w vòlè kont YouTube mwen an. M pa vòlè kont YouTube. Tcheke byen pou wè si l byen antre ok. Bon, poukisa e mwen menm ou di k pran l? Paske ou menm m konnen k vòlè l e ou menm ki. M pa t ap janm pran l. Hi! Ti konsèy! Yeah. Ou wè dan m tou ap fè m mal kounya ou fè m fè prank sou ou pa vre? Kòman w fè prank sou mwen ankò? Ah, mwen raje wi. Ah, e di m ale. Oh, ou pa pale menn. Fò w di m èske m pran w oubyen m pa pran w. Ah, mwen, m konnen bagay serye w ap pale. Non, ekri m ekri w la e pou m di w, ou imajine w m voye yon videyo sou chanèl la m di w m malad, m pa anfòm menm, ou pa janm mande m sa m genyen. Kounya la menm m wè w tou ap rele m di oh e bèl lè m pral fè yon prank sou ou, sou eta bon machwè m pitit. M pa menm kwè m ap lage prank sa menm. Enben pito pa lage l non men bon ti machwè w pa bon, pa lage l. Oh pa lage l m ap lage l pase m twò byen pran w. Ou panse m ap kriye vre? Men wi. Lol. Humm. Ebyen ok baz. Lè w fini wa di m sa k fè w pa byen, sa k fè w pa alèz la. Ok cheri, ok m ap di w aprè. N ap pale. Ok bebe. Oh my God! Timoun dlo gentan ap sot nan zye m. Oh! Hey, m ti kriye m rizyèz wi. Timoun, m pa t soufri prank lan. Nou a ti prank la. Si se te nou menm, m konnen gen anpil moun ki t ap joure m. E sa fè mwen menm avan m fè yon zanmi, mwen toujou chache zanmi. Malad bò bouch la, m pa ka fè gwo efò. Lè fini tou, li fè mal andan. Kounya, m toujou chache moun pou m zanmi. Toujou aprann konnen ak kiyès w ap fè zanmi. Paske gen moun ki ou t ap di sa la ki t ap tèlman joure w, anfen, anfen, anfen. Ok? Kontinye abòne, pataje, like, epi kòmante. Ok mes amours, n ap jwenn videyo. Timoun, lè m fin refè la, m ap kòmanse pou nou. M ap kòmanse. M ap toujou ap priye pou mwen pou m refè. Abòne, pataje, like, epi kòmante.